Hello, sa k ap fèt guys, kijan nou ye? So, byenveni ankò sou chanèl mwen an. Mwen vin avèk yon nouvo videyo jodi an pou nou guys ki se yon prank. Ok, so, bagay nou renmen anpil la. So guys, nou deja konnen mwen malad, so mwen gen kèlke ti aktivite mwen pa ka fè. So, se manmi m ki vini pou l ede mwen fè sa ke mwen pa ka fè, ok, tankou okipe bebe an, fè ti manje, ok, fè ti bagay nan kay lan, so li vini pou l ka ede mwen, ok. So, sa mwen pral fè guys, mwen pral tou pwofite prank li, ok, paske nou gen anpil nan nou ki te toujou ap di m pou m prank li, prank li, paske mwen pa t ap viv ansanm avèk li, ok, nou pa t ap viv menm kote, so mwen pa t ka prank li, so jodi an mwen pral prank li, ok. So, ah guys, si nou ap renmen prank sa, kòmante, kòmante, kite kòmantè, fè m konnen, ok. Si mwen gade m wè si m pa wè l, si m pa si m pa dèyè m nan, ok. So, prank m pral fè pou m pral fè sou jodi an, guys. M pral di l konsa ke mwen prale ansanm avèk li, lè m prale, ok, m ap di m prale avèk li, mwen pa vle rete avèk mari m nan ankò, mwen prale ansanm avèk li, ok. So, bagay relasyon sa li twòp pou mwen, tèt chaje, so, m ap ba nou pawòl, ok. So, rete gade. Rete gade, guys, rete gade, rete gade, rete gade. So, m ap di l mwen prale, mwen prale, mwen pa p rete ansanm avèk mari m nan ankò, paske tout li ban m pwoblèm, blablabla, yon bann bagay, ok. So, rete gade pou nou wè kòman prank sa pral pase, ok. So, yes. So, si yon moun tou ou gen kèlke prank, ekri m fè m konnen, fè m konnen, ok, si, fè m konnen ki prank pou m fè sou li next, ok, fè m konnen ki prank pou m fè sou li, ok. Alright, so, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann al wè reyaksyon l, guys, m bezwen wè ki reyaksyon l, si l ap kite m ale oubyen si l ap di m, ok, ann al gade ansanm avèk mwen. Bye! So, m ap set up kamera a la, guys. M ap set up kamera a la. M pral limen limyè a, ok. So, m pa kwè l ap wè l paske mwen mete anpil bagay kouvri l la, ok, pou l pa wè li, ok. So, se la m ap panse l pral chita, ok. Li pral chita lòt bò an la. Epi, m pral kòmanse, ok. So, m pa gen anpil limyè. Mwen sèlman gen limyè sa, m pral eseye limen limyè a mwen. Ok, so, m panse l bon la, pa vre? So, li pa gen anpil limyè non, but m panse l bon. Ok, bye. Pa telefòn mwen. Depi talè m pa. Ou pa lòt bò a la limyè li a. Ale, a konbyen mwen telefòn mwen nan? Sèl konbyen telefòn nan? Oh, tèt ou bèl wi. Pandan m sot benyen, pandan m konnen pandan m ap benyen, m toujou lave yo. Bagay, kounye a m lave li epi m tou pase yon ti bagay ladan epi m penyen. Yeah, tèt la byen bèl. Epi li m wè l byen bèl. Li byen bèl. Pou wè lè. Lè pou soti. Ou gen pou wè lè w bezwen li kounye a w ap chèche pou fè l ou pa ka fè l lè sa. Yeah, tèt la byen bèl. M pa janm fè l konsa. Ou pa kouman l ap byen kouche, ou pa yon ti jèl tou. M pa fè ti kajèl de la yo. Byen bèl, tèt la byen bèl wi. M pa telefòn mwen, kot telefòn mwen? Ale a konn met telefòn nan. Mwen chita. Ale a sere telefòn nan. E dezòd. An m wè. Non ale a non. Mwen si m pa gen kèk moun ki rele m. Non ale a. Men chita non manmi. M te wè rele. Oh, ok. Pit la nan telefòn nan. Ou bezwen? M bezwen, m bezwen, m bezwen pou pale avè w. Oh. M ta pral rele pit la sou telefòn nan depi talè m poko pale avè l. Mwen fè apèl la anvan oubyen? Non, se ou ki di mwen. Yeah, m bezwen, m bezwen pale avè w. Dakò. Wi, chita. Wi. Yeah. M ta pral bay telefòn, telefòn nan pa chaje. Ali, atann. Sa m konnen m pran telefòn mwen. Pa ka ret anpè. Dezòd. Kout peny nan byen fè mwen byen, wi, wè mwen li byen bèl nan tèt ou, wi. Byen bèl. Wi manmi, m bezwen, wi. Yon bagay m te bezwen pale ansanm avèk ou, but m pa t ka pale lè Fabio te la. So, e m ap pwofite, m ap. Ou pawòl sekrè? Ou pawòl sekrè. Ou pawòl fanm, pa. Ou pawòl fanm. M pa t vle pale devan l, ou konprann? So, sa m bezwen di w, e, like, ou vin ede m, pa ou vin ede m, ou vin ede m. Ou vin ede m pase m malad ansanm avèk men an. Kòman li pa vle li pa vle m vini oubyen? Non, li pa vle pa vle w vini non. Mwen m bezwen m ta m bezwen ale ansanm avèk ou. M bezwen tou ale ansanm avèk ou. Pase like nan relasyon an nou gen ti pwoblèm tout tan. So tankou m pa anvi rete ansanm avèk ou ankò. Epi sa m pa nou toujou ap touye m. Sa genyen? Yeah, m pa anvi ret ansanm avèk li ankò, se toutan nou nan diskisyon, bagay, so m di konsa m ap di w sa, e m pa konnen sa w panse. Timoun sa pa m touye m an koze. Sa w genyen piti a? Wi manmi, pwoblèm relasyon sa, twòp bagay, like twòp bagay. Kot m pral avèw ki kote? Mwen pral avèw ki kote? Kote m prale a? Wi, m pa vle, m pa vle, m bezwen ale avèk ou. M bezwen ale avèw. Mwen menm sa. E ki pou sa vit la fè w? Li pa fè m anyen, like men gen lè nou gen diskisyon, li pa konprann mwen, bagay so m bezwen ale avèw, like twòp pwoblèm nan relasyon an. Bon nan ki gwosè koze pou sa? M ap leve leve, fè manje chak jou, bagay. Fè manje chak jou? Ou pat konnen pou te fè manje chak jou depi ou te gen mari, ou te gen pitit, ou te gen responsabilite. Fò m fè manje. Fò w fè manje. M pa di omwen at least, m pa di chak jou, chak jou. Men, ou pa ka di m konsa pou fè manje chak jou a se ton pwoblèm li ye, bagay tenten. M pa wè, m pa konprann. Ou ranse w ap ranse, men m pa konprann. M pa ranse, m pa ranse, manmi. M serye, m serye. Ou serye? M serye, m prale, m prale avè w, manmi. Ki vle di mwen m son moun fou? M pral fè malèt mwen, m prale. Manmi ta touye m nèt. A kiyès ou prale? Avè m? Wi manmi, m prale. M ta konsidere m kon moun fou. Kòman, ou ranse w ap ranse oubyen sa, non. M serye manmi, depi avè m bezwen di w sa la m pa kijan pou m. Non, men kisa frape fò? M di m ap tann. M ap tann, m ap tann li ale, l al travay, m ap pale. Ou di li pa fè w anyen, pa vre? Ou se jis pa vle rete? Non, like, e pa fè l pa fè m anyen, m on ti jan bouke. Li pa twò, li pa fè m anyen tankou l ap joure m nan kay la, non. Like, e m bouke avè fè manje, e m pa gen tan pou m fè zong mwen, tout tan manje m ap fè manje, e bagay relasyon. M on ti bouke, timoun pou m okipe, m bouke nan, m bouke, m bezwen ale. Ou bezwen ale Fedza. Bon ou fin marye a yon moun, bon ou gon timoun avèl. Kounya la ou bezwen ale. Kounya la ou rive pou al fè yon lòt vi ankò? Non, map pran, map pran tan. Ou ap pran tan men wap fè yon vi kanmenm. Oh oh, e kounya pou e pitit la? Ou al avèl tou? Wi m pral avèl paske m pap kite l nan men. Sa ap frape. Lia, ou pa tande nan kouzen w ye? Bon pitit. Kòm m poko kwè w m pa konn si m petèt se ranse w ap ranse. E pa ranse m ap ranse, serye wi. Ou pa ka di m. M di m pral la, bon depi aprè m ap panse la m wè m pa kijan pou m vin di w sa, m pa kijan pou m eksplike w sa. M di m. Mwen pran tèt pit la bon Jezi. E aprè m ap di. M serye manmi. M oblije mande w kwè tèt ou. Ou pa ka di m konsa pou w fin marye a yon moun, nou 2 jèn, nou gentan gen yon timoun. Epi pou nou kòmanse fè vi nou byen pwòp, kounye a pou jis rete, bon ou di moun li pa fè w anyen, se jis paske w ap fè manje chak jou, w ap bagay, ou ka fè yon amelyorasyon, ou ka pa fè manje chak jou, tankou ou ka, si w gen vyann nan, ou gen dwa gen vyann nan jodi an, ou fè sòs lan, ou te fè yon manje, ou pa fè anpil, tankou se diri, si se diri kèlkonk w ap kwit, ou pa fè anpil diri, ou jis fè sòs la plis, ou kite sòs la. Ou kite nan sòs la pou demen oubyen li ka fè 3 jou. Tankou ou ka fè sòs ou epi ou separe yo, mete nan yon bòl, yon premye epi ou mete l nan frizè, ou mete ou fè 2 bòl, epi ou sèvi nan yonn. Kounye a demen si Dye ve ou pa bezwen nan fè. E sòs ki bay plis pwoblèm pou netwaye vyann, tranpe, bagay. Kounye a la ou ka jis Demen si Dye ve, jodi a ou te fè yon diri oubyen ou te gen sòs pwa. Demen si Dye ve ou ka kwit yon ti diri kole men ou te gen ou gen sòs. Ou pa konprann? Oubyen ou ka bouyi yon bannann, ou fè yon ti salad, epi ou gen sòs, epi nou manje. Sa pou sa. Bouyi yon ti bannann sa pa yon bagay w ap fè manje chak jou fè sa. Ou pa ka di m sa se yon pwoblèm. M konprann men mwen pa gen pwoblèm pandan m la, mwen pandan m la m pa gen pwoblèm. Depi m ap pran vyann yo, m ap toujou tranpe yo, epi m mete yo nan frizè pou nou, nou separe yo, epi nou fè yon kantite, m pa konnen kantite n ap fè a, nou fè yon kantite chak jou, men vyann nan tou tranpe nan frizè bagay, m ka ede w, menm lè m pa la tou, men ou ka fè yon jan pou w pa fè manje chak jou. Ou ka annik pran, jan w wè m di w la, fè sòs la an kantite, epi ou separe yo, epi ou ka annik bay mesye a manje chak jou. Ou pa ka di m konsa epi l ap al travay Fedza chak jou l ap al travay, e li travay di, epi kounye a pou di m konsa pou w pa ka fè manje pou li. M konprann men m bouke, m bouke ak bagay. M konprann, m konprann dayè kounye a kòm ou gen pwoblèm nan men, li ka konprann sa l ap ede w, men ou pa ka di pou se kounye a pou w vle. M lè fini m pa ka al avè w Fedza. Ou marye, m pa ka pran w, m pa ka pran w pou m al avè w. Ou pran yon timoun piti m ap mennen pran mete dife zan ale, e pa menm bagay. M pa ka leve pou m pran w konsa pou m al avè w. M pran m ale, m bouke, bouke, pa sèl manje a tou non, m bouke ak bagay. Oh, bouke ak tout bagay. M bouke, m bouke. E ou konnen w t ap bouke pou w te kòmanse? Timoun pou m okipe, Ou pa t janm te met sa ladan yo, ou pa t janm te reflechi avè sa yo? Bagay sa yo mwen m bouke, m prale, m prale. Oh, men nou konn relasyon se te konsa li t ap rete, sèlman oubyen ou pran plezi, epi, anben, piga nou te fè pitit. Nou nik pran plezi, banbile, epi nou pa t met pitit ladann. Epi, nou pa ka di kounye a pou gon timoun sa la, gon ti pitit sa kounye a pou oblije pati. Kòmsi, e pitit la aksepte w pran pitit li, pati a, pati avè l. Enben, e pitit li li ye tou wi, pa pitit ou sèlman. Men mwen k manman, e mwen k manman, mwen pral, m pral, m prale, m prale avè li. Kit ou se ou manman, ou pat manman, mwen mwen menm Guertha, mwen m pa pral pran pitit moun yo, ni ou menm nan ki pou m te pran w pou m al avè w konsa, pou m al avè w lòt bò a. M ka konprann ou ka gen yon pwoblèm, Fabio ka rele m, li ka di m bon m gen yon pwoblèm, e Feda ka fè 2 jou kote w la ansanm avè w, epi m ap al chèche l, m pa konnen swa m p ap la, oubyen yon bagay konsa. Men ou pa ka di m konsa pou se pou m pran w, pou m al avè w, kijan m pral avè w la? Ou marye Fedza, ou marye m pa ka, m pa ka fè l konsa. M konnen manmi, bon e manmi m ou ye, e kòman kijan m ap. Ou ka, m ka ale avèk ou, e manmi m ou ye. M konprann. Si m pa ale, si m pa ale. Fedza m konprann m se manman w, m konprann. M konprann men m pap ka al avè w konsa jan w panse a. Fò m rele mari w pou m chita avè l, pou m pale avè l, pou m konn sa m genyen an, pou m konnen. Men m pa ka annik leve pou m pran w konsa pou m ale konsa, sa vle di. Oh, madan marye pa pati kite kay li konsa, jan nou konprann bagay, jan nou konprann bagay yo pa konsa non. Kijan pou m ap fè pou m leve pou m pran w, m ap di m se yon deregle oubyen tèt mwen dwat, tèt mwen pa dwat? Adje, se pa vin la pou moun fou. Gen de bagay, gen de bagay m pa ka, m pa ka pale non. Sa di manmi, vini non, e w ap kouri. Men, m oblije, m oblije, ou pa ka di m konsa pou m oblije leve, pou m pran mwen menm kòm yon sitirèz sa. Mezanmi. Manmi, sa w prank. An kisa? On prank. Kaka pou mwen. On prank, vini, vini, vini. Kòman prank la? Fè m konnen, fè m konnen, fè m konnen si timoun sa yo. Si m byen pran. Timoun ap, wè, wè, wè. Kòman te Toutan Edel ap fè m nan radòt sa. Kounye a la menm bon, m vin pa la m vin ede w. Kounye a la nan prank, nan prank ou mete m. Li fache wi, li fache guys. Li p ap vin ede m ankò non, wè e nou menm ki lakoz. Li p ap vin ede m ankò. M pa fache non, men ou pa fè Tout tan n ap di l pou m prank li. Gade fache. Ou wè timoun sa yo isi a. Woy. Sa nou panse la fè m sa tout tan, kounye a nou vin pran m nan prank. Sa m di w, team kreyòl la. Tèlman w reponn m avèk sa. Mwen di w bagay serye. Konsi kounye a ou konnen mwen m ta pral pran w pou m te al avè w vre san mwen m se yon manman deregle, m ta pran w m te pati avè w konsa. Se pa t marye w te marye. Mwen m gentan m t ap fè erè sa. M byen pran l, m byen pran l, guys, m byen pran l. E nou menm wi, nou menm ki lakoz nou fè m al pran ti madanm mwen nan prank. Antouka mwen menm. M pa t ap janm Wè, li pa t ap kite m ale, li pa t ap kite m ale, Non, m pa t ap aksepte yon bagay konsa, Fedza. Mwen, m pa t ap kite m ale. Sa m te ka fè pou m te pase avè w san konsantman mari m? M konnen ou te di m sa, but li pa t ap kite m ale, li pa t ap kite m ale. Mwen menm, sa menm. Mwen, m pa deregle. Men li wè kouman ti manmi m byen bèl, guys. Bèl ti madanm. Nou konnen. Wè jan yo pran m nan prank. Yeah, nou wè. Se yon mizè. Se yon mizè m ap pase avèk yo, vire tounen ap pran m nan prank. Yon mizè n ap pase. Ok guys, si nou wè ti prank la te byen pase, bay video sa yon like epi rete branche pou next prank k ap vini, ok. Next prank ou vle di ou pa pran m ankò? E pa mwen ap pran. E pa mwen ap pran. Mwen youn k ap prank mwen genlè, m pa konnen. Rete gade guys, rete branche. So fè m konnen si nou te renmen ti prank lan. Kòmante, kite yon kòmantè, bay videyo sa yon like, ok? Ok guys. Ok bye. Bye!